Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè wap gade videyo sa, mwen pote yon ti savon likid pou aprann fè pandan vakans lan. Ok, premye bagay ke mwen mete, mwen mete sèl, apre sa mwen mete Texapon nan. Pa bliye lè w monte sou chanèl sa, pa avanse videyo a, e m gen lòt bèl videyo ke wap renmen ou mèt antre si w vini pou premyè fwa sou chanèl YouTube la. So, guys, mwen te mete disèl epi mwen mete Texapon nan, epi mwen kòmanse vire, mwen kòmanse brase. Ou menm pou vakans lan, ki pa gen anyen w ap fè, ou poko wè ankenn biznis nan tèt ou. So, ou ka kòmanse ti biznis sa. Trè fasil. Ou wè? Kounye a la, mwen mete yon ti gout dlo, guys, de tanzantan pou i ka delye. Paske de tanzantan, toutotan w ap vire l, l ap pi di. Donk, mwen mete ti dlo. Mwen vini pou m ban nou esplikasyon de savon likid sa ke m ap fè a, guys. E m kwè n ap wè, n ap gen son, n ap gen imaj. Pa avanse videyo a. E videyo sa pa yon videyo pou avanse, li pa long. E pi pa bliye abòne, like, kòmante, pataje. Mwen rete nan lari, devan lari konsa, guys. N ap toujou tande anpil bri. So se konsa. Ya, n ap brase timoun, n ap brase. Bon, pou likid sa, se pa mwen ki t ap fè l, paske m t ap fè manje. Se yon gran frè m ki t ap brase tout brase sa nou wè la. Epi mwen menm m t ap bay esplikasyon. Ok, guys, la nou te vide yon ti dlo ankò, paske toutotan w ap vire, l ap pi di. Ki vle di pa gen anyen ki konplike la vrèman. Lè moun yo ap ba w esplikasyon, yo fè w konprann ke pou fè likid, fòk gen mas, fòk gen gan, fòk gen sesi, fòk gen sela. Mwen menm, m pa wè tout sa yo. Paske mwen menm, yo te fè m fè anpil tenten. Ok? M te fè yon likid yon lè nan lavi m ki te gate. So, se sa k fè m vin ake sa pou ou, ou menm ki poko kòmsi wè finalite yon likid, oubyen kòmansman yon likid, so m vin avè li pou ou, pou kapab gade, aprann, e pou w vann. So, nou t ap brase epi nou t ap pale anpil, se sa k fè nou ka wè m ap pede vire pa lòt bò, vire, epi de tanzantan mwen poze li tou pou m te kay fè manje a, paske m t ap fè yon gran manje. M ap di ou menm ki tonbe sou chanèl mwen pou premyè fwa, bienvenue sur ma chaîne YouTube. E mwen renmen nou tout, mwen renmen nou anpil. Mwen gen videyo pou moun ki fè sik, pou moun ki fè enfeksyon, pou moun ki fè anpil lòt maladi, pou kase vant. Donk ou menm ki ta renmen bay medikaman, bwè yon medikaman si w fè sik, ou kab gade sou chanèl la, e lè w ap gade pa avanse. Ok guys, la nou t ap brase epi nou t ap vide ti dlo, paske toutotan w ap brase, jan m di nou an, l ap di. So, se konsa. Donk, pou moun, gen anpil moun ki t ap poze m kesyon, èske m poko monetize, èske m monetize? Nan videyo sa, m pa vin reponn moun yo, men m ap di nou ke si m te monetize, nou t ap okouran, m t ap gentan fè yon ki, m t ap gentan kòmsi ban nou yon ide. Ok? La nou still ap brase toujou. Lè w ap fè likid, ou sipoze brase anpil. Si w pa ka brase cheri, ou p ap ka fè likid. Fò w gen ponyèt pou w brase anpil cheri. Epi, fò w gen pasyans, fò w pran tan w. La n ap vide dlo toujou timoun. Paske n ap fè l pou biznis. Se biznis n ap fè, ok? Pou vakans lan, pa gen moun ki rete chita lakay ou. Tout moun ap fè biznis, tout moun gon bagay y ap fè. Sof ke nou pa pwonmennen nan lari, men si sa te vini nou ta fè l. Paske nou gen gran espas, gran, gran, gran espas, epi nou gen boutik tou. Ok, my love? Donk, ou menm ki pa gen kapasite sa, ou kapab kreye, my love, ou kapab kreye, cheri doudou. Toutotan w ap kreye, toutotan w ap fè kòb, toutotan w ap gen plis respè devan manman, devan papa, devan sè, devan fanmi, devan whatever. So, m panse yon moun k ap kreye, k ap fè lajan, E li bon pou li nan tout sans. La nou t ap vide pasta a. Ya, m pa konn si se pasta non l rele, men se konsa li rele, konsa m te konnen nan lang m te konnen lan. Ok. La moun ki t ap vide pasta ap vide dlo nan men, li t ap vide nan likid la. So, ya genyen timoun, bagay yo fasil. Il suffit ke nou gade videyo yo, nou va avanse yo pou nou kapab wè tout bagay. E moun k ap ban nou esplikasyon an kapab di nou non bagay yo. Lè nou pral achte, ok, lè nou pral achte pou li pa ban nou pwoblèm. Texapon nan anpil. Depi Texapon nou anpil, ou ka vide tout kantite dlo ou vle. Paske toutotan w ap mete lòt materyo, li vin pi di. La nou t ap vide yon silf, ki se si, m pa konn non yo byen timoun. Antouka, m pa konn si m ap kite yo pou nou. Men, depi nou ale kenpòt kote yo vann likid, nou ka di nou bezwen bay materyo pou fè likid. Ok, tout sa, m vide timoun, mwen vide dlo sou men m. Ok. N ap brase timoun, n ap brase. M deja di nou se pa t mwen ki t ap brase a, se yon gran frè m paske m t ap fè manje. Timoun, guys, so eskize paske m di timoun. Pa bliye timoun, pa, oh my gosh, guys, nou gentan gate ak koze timoun sa. Eskize mes amours. Pa bliye abòne, jan m di nou an, pataje, epi like, kòmante. Kòmantè yo nesesè timoun. Lòske nou fè kòmantè yo, yo ede nou. Yo ede nou chanje kèk bagay nou te gen nan nou, anpil lòt bagay. Ok guys, pa bliye al abòne avè m, al follow mwen sou, abòne, follow menm jan, swiv, al follow mwen sou Instagram ki se Arden Official, al follow mwen sou TikTok ki se Arden Boulsik. Ok my love, sou TikTok Arden Boulsik, sou Instagram Arden Official. So, depi w sou chanèl Arden Dorilis la, konnen ke w ap jwenn tout bagay. Ou p ap jwenn sa, ou pa jwenn sa. W ap jwenn tout bagay. Se sa k fè w sipoze abòne. Lè w fin abòne, fò w peze ti klòch la a chak fwa pou YouTube ka voye notifikasyon an pou ou. Ok, my love? Dakò. La a, nou te kòmanse vide koulè. Nou pa mete poud la konsa, timoun. Nou mete poud la nan yon galon, epi nou vide dlo ladan l. Epi chak lè n ap sèvi, ki vle di vin itil nou. Chak lè n ap sèvi timoun, nou, antouka, nou gentan konprann mwen. So, bay timoun, timoun, timoun sa, nou gentan konprann li. Eskize moun ki te gange mwen. Wi, guys, nou mete koulè a nan yon galon, nou mete dlo ladan l. Nenpòt lè n ap fè likid, ki vle di koulè a toujou sèvi nou. M swete w fè konsa tou. Ok, nou wè, nou pa mete pil tchanpan, pil bagay. Nou mete pasta, nou mete Texapon, nou mete ti poud blan yo ban m nan, m pa sonje non l. Apre sa, gen bikabonat pou pwòp afè bagay sa menm. E pa ou pou vide bikabonat non, gen bikabonat pou li menm. So, n ap mete koulè toujou. Epi nou mete bagay ki santi bon anpil la. So, m pa konn non yo, timoun. Men m ka esplike w tout bagay, men san non. Se konsa m te esplike frè m nan, pi te kay vann afè l. M di men sa l ap mete, depi yo devan m, m ap di w men sa pou w mete, men m pa vrèman konnen non yo. Ou menm ki konnen non yo, ou ka chèche non yo sou ChatGPT tou. Epi ChatGPT ap ba w, men kòman yo rele. Sèl Texapon ki pa janm soti nan tèt m ak koulè. Nou kontinye ap mete koulè paske nou wè li tankou se yon Suavitel. Nou wè li tankou se yon Suavitel. So, nou di n ap mete koulè toujou. Paske moun yo, yo plis abitye ansanm avèk ble fonse a. E anplis tou dèfwa, ou konn wè koulè sa, lè w mete li nan kin pou an demen, si Dye ve, paske lè w fin fè l, ou sipoze mete li nan yon bokit pou li fè, kòmsi jodi, demen. E pa menm kote w fè yo tou vide l nan galon. Yo p ap di w sa non. Poutèt sa m di w la, abòne. La guys, nou te fini, nou te kòmanse vide l nan yon bokit ki te deja gen likid deja. Bye bye, pa bliye like, abòne, pataje. Mèsi paske w te gade tout videyo.